Mes amours, kòman nou ye? Kòman nou ye? M te avèti nou, m ap montre nou tout kò machin nan. Èske nou wè? E se yon machin 2024, 2024. Donk, m konnen, e aprè videyo sa, m konnen anpil moun gen dwa pral lapide m, di m dis dat. M ap di nou yon seri de bagay, mes amours. Donk, li trè enpòtan. Ou konn konbyen ane ou genyen, ou pa konn konbyen ane ou rete. Sa vle di, li trè enpòtan, ou dwe fè tèt ou plezi. Si jodi a, ou gen dwa lakay ou, lide w pa di w manje manje ou gen lakay ou, lide w di w al manje deyò, al nan yon restoran, al manje sa w renmen, trè enpòtan, ou dwe fè tèt ou plezi. Ou dwe fè tèt ou plezi, achte sa w renmen. Sa vle di ou pa sipoze fè lekondit ou ka fè l chak jou. Men li trè enpòtan, donk pou fè tèt ou plezi avèk sa w renmen. Sa vle di, si jounen jodi a w la, ou konn konbyen ane w genyen, ou pa konn konbyen ane w rete. Donk, li trè enpòtan ou sipoze fè tèt ou plezi. Sa vle di, mwen menm, m chwazi fè tèt mwen plezi ansanm avèk machin sa. Kèlkeswa jan sa ye, m chwazi fè tèt mwen plezi avèk yon machin ane 2024. Donk, m swete kèlkeswa, pou kèlkeswa moun li ye, li trè enpòtan. Ou dwe fè tèt ou plezi paske ou konn konbyen tan ou genyen, ou pa konn konbyen tan ou rete. Otomatikman ou mouri, tout sa ou te konn ap fè yo, ou kite tout, ou kite tout pou dèyè, se lòt moun ki pral jwi yo. Èske ou konprann? Men l trè enpòtan, ti moman ke w ap viv la, pou fè tèt ou plezi. Sa a se yon konsèy pou chak moun k ap viv. Èske nou konprann? E pa okipe moun k ap di w konsa ke, oh, se si lòt bò. Non, depi w kapab, ou santi w kapab fè tèt ou plezi, se fè tèt ou plezi. Paske, ou wè jodi a, ou pa konn demen. Dakò? M te di nou m ap pot ti videyo sa pou nou. M ap montre nou kòman andedan machin nan ye, tout bagay, tout kò machin nan. Dakò? Donk, mwen espere ke m ap pote lòt ti videyo pou nou nan jou k ap vini yo.